Mesye, nou konn kisa ki m reve menm. E m panse ke yon jou kanmenm Blezone a wè videyo sa. E ou wè Blezone, mwen menm m mande èske Blezone bliye valè tèt li nan ichimay sa. Blezone, Fantom, nèg sa yo, mesye, se de bèl atis. Nan sans ke m di se de bèl atis la, w ap wè Blezone ap chante mesye. Lè Blezone ap konpoze yon mizik pou peyi nou, pou reyalite jenès sa mesye. Mesye, se chita pou chita pou ap tande. E lè Fantom pran letan mesye, pou l ap chante reyalite sa k ap pase nan peyi. Mesye, nèg yo mesye, nèg yo plis k yon pwofèt wi mesye. E m pa wè pou ki rezon pou Blezone ta nan diskisyon ansanm a Fantom. M pa wè pou ki rezon pou Fantom ta nan diskisyon a Blezone. Paske, yo, mesye, nou se yon lejann wi mesye, nan sa ke n ap fè a. E se bagay menm m ta renmen menn. Paske Fantom bay respè mesye, Fantom bay respè menn. Ou konprann? Menm si moun nan gen defo l men fòk nou sa ki bon lakay li fòk nou ka di l. E Blezone se yon bèl atis li ye mesye. M pa wè kisa ki ka mete nou nan diskisyon. E nou wè mesye, se bagay nou te kapab fè. Lè nou gon pwoblèm nou jere l antre nou antanke atis, antanke zanmi. Nou konprann sa m ap di n nan? Menm si w pa ta zanmi nèg la antanke atis, antanke imaj ke n ap vann sou entènèt la jounen jodi a, nou ta sipoze met tèt nou ansanm nou jere sa antre nou. Se, mesye, yon mizik a Fantom. On mizik Blezone a Fantom mesye. Se yon bèl bagay li tap ye mesye. On bèl mizik ansanm li te mèt son sosyal mesye. Bèl mizik, on Blezone on Fantom mesye. Se yon bèl bagay. Mesye, e konprann nou pap konprann sa mesye. Konprann? Se konprann nou pap konprann sa men. Mwen menm tou sa m ta vle, m ta renmen pou tout atis ayisyen yo ta ini yo met tèt yo ansanm. Pa kite lajan pote nou ale. Pa kite sa moun ap di pote nou ale. Dayè mesye, Blezone se yon bèl atis ke m renmen anpil. Menm si w konnen Fantom se afè pa m li ye mesye, men Blezone se yon bèl atis ke m renmen. Pa gen yon moun ki pa ka di yo pa renmen Blezone. Se vre nèg la li menm ka gen defo l, ou konprann? Men vre nèg la ka gen defo, nou pa renmen defo a, men sa ki bon an fòk nou di l mesye. E m renmen nou anpil guys, pataje video sa, konprann se sèl fason n ka ede m, m renmen nou anpil. Baww.